De zanmi. Amis de longue date, Répliquant et Fabio. Malgré les différents problèmes de la vie, ils restent toujours amis. Répliquant est toujours disponible pour Fabio et Fabio, de son côté, est toujours là pour Répliquant. Mais une fille, une fille va peut-être tout chambarder. Répliquant est profondément amoureux de la petite amie de Fabio, son meilleur ami de longue date. Mais comment dire à cette fille qu'il est fou amoureux d'elle quand cette fille-là occupe une place primordiale dans le cœur de Fabio? Mais lorsqu'une personne t'aime sincèrement, elle n'a même pas à te le dire. Tu le sais simplement par la façon dont elle agit avec toi. Antouka brother, sorry man. Sof ke m pa renmen wè kote yap britalize fi man. Et Fabio dans tout ça? Est-ce que cet amour doit rester caché pour sauvegarder leur amitié de longue date? Répliquant et Fabio. À suivre, Amour caché. Fò w vin nan maryaj lan wi paske m ta renmen w wè Replikan k ap marye avèk Stéphanie bon li t ap yon bèl bagay. M ale wi. Pa gen pwoblèm. Bon kounya sa k pran la? Se piga Stéphanie al sispèk yon bagay la non. Annik parèt, li pa ban m maryaj, li monte sou mwen, li pale dwòl avè m, li pa konn abitye konsa non. Hey! Gadon pwoblèm mesye. Monchè Fudji, se devan w m te bay Jina kòb la frè. Ya, m sonje w te ba l yon kòb vrèman, men m konnen se bagay sa w fè. Bay fanm kòb, koupe fanm, bon m pa konn pou ki rezon w te ba li l. Monchè, e rezon, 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 brèf, se pou yon demwazèl menn. M te gentan negosye avè l pou yon demwazèl, li di m konsa, l ap fè m jwenn demwazèl la pou m ba l yon sòm kòb. Men li di m fò m ba l yon avans. Devan w wè m te ba l 50 mil goud la, kounye a la, yow, si m pran pou m di w sa k ap pase frè, ou p ap di se frè w la sa non men. Ebyen menn, se frè m ou ye. Ya men. Si gon bagay, fò w esplike m. Monchè, men sa k pase. M bay Jina kòb la pou yon demwazèl ki rele Youni. Ou pa konn manzè non. Li rele Youni frè. M p ap ba w manti. Woo! Mwa! Yow! A! Mwen ou konnen m deja. M pa nan tenten, m pa nan sesi, m pa nan fè bagay, ay, m annik debake lakay manzè rapid vit. Lè m rive menm annik bay, m tape manzè nan chanm lakay li, m tape l bay. Mwen m konnen kòb mwen deyò. Vin dwat, vin dwat. Kèt, yo, mwen menm m ale pou frape. M ale pou frape, m annik rive, m frape, m tape manzè, bagay sa yo, manzè ap fè makak bagay. Men, m oblije di Youni, ou pa pale a Jina? Ou konprann? Paske mwen menm, kòb mwen deyò, mwen m panse Jina regle tout bagay. Men frè, bagay la vin dejenere nan men m la papa. Yo, mwen menm manzè a mò. Apre aksyon lakay li a fin pase a, mwen renmen manzè anpil frè. Radote. Yo, sa w di m la menm? Woy, m ofri, m ofri manzè kòb. Li di m non, li pa vle. Yon fi konsa baz. M te oblije rejwenn li pou m al pale avè l, pou m fè l eskiz. Monchè, Youni brize kè m baz. Manzè pa vle, bagay sa yo, ba sesi, ba sela, men m p ap ba w manti, m renmen l amò, amò, man. Ah, bòs la pran kou. Ah, e pa kou monchè. Jan m konnen w Jilèt, kounya w al kite tèt ou pati pou yon fanm ke w bay kòb pou yo ba w, pou yo ba w koupe l? Anben, frè, ou konn bagay yo deja menn. Mwen menm, m te konn ap sèvi. Ou ban m fi a, men kòb ou, epi m frape yon fwa. Pa gen bagay mal. Bon, koko ateri a, sa vle di ou damou fanm nan? Non, m pa ba w manti, m renmen l anpil menn. M renmen l anpil vre wi. M renmen l vre wi. Men frè m ou ye, m pa ka kite pou lòt nèg al di w sa. Se mwen k pou ba w premye konsèy la. Pale avè m. Fanm nan, se yon fanm ou bay yon kòb pou yo ba w koupe l. Alèz. Sa vle di, ou pa konnen si se pa sa l ap mache fè. Ou pa konnen si se pa yon biznis yo gen antre yo de, Jina avèk li menm, pou mache bay nèg kòb, mache pran kòb nan men nèg, epi bay poto. Monchè, ou di yon gwo bagay la wi, men m pa janm kwè la sa menm. Yon sèl bagay, m ka pran fi a, m ka pran Youni, m retire nan vi ki mal la, m al mete l nan bon vi a. Ah monchè, ki vye ide w ap fè konsa la menm? Sa w ap fè m la monchè? Non, ah monchè, oh, yon moun menn, ou bay, ou bay, ah monchè, oh. Mwen menm m di w m renmen madanm mwen kounya w ap pale menm. Men malgre sa men, pandan m ap di sa, m poko janm ka frape toujou non. Manzè pa janm vle ban m frape men m poko ka frape. Men m p ap ba w manti, m renmen fi a. Freo, mwen depi talè ap reflechi sak pase. Yo! Dènye. Pa gen lanmò, pa gen maladi men karyè. Sa vle di gen yon pwoblèm kanmenm? Efektivman. Kote pwoblèm sa a sòti la? Ou konnen mwen menm, mwen se yon konesè m ye. Ou pa konnen se sa m ye? Kot pwoblèm sa ye la? Ou konnen Yanick mete Fabio deyò menm. Men sa m t ap di a. Ou pa konn sa? Han! Ala Yanick gen kran! Oh! Apre tout sa l fin fè a la, l vin met Fabio deyò ankò? Kisa l fin fè? Kisa Yanick fè? Ah, gad jan yon fanm gen kran! Kisa Yanick fè? W ap mande kisa l fè ankò? Sitirè. Se pa ou k fè l fè tout bagay yo? Han! Gad jan Yanick gen kran. Met Fabio. Yo, ou tèlman tripotay, san tripotay a tèlman nan san w frè. Ou pa menm tann m fin eksplike w bagay la ou gentan ap voye vant ou. Ou gentan ap voye vant ou. Sa w vle m wè ankò la? Story a devan zye m. E m wè tout bagay. E m temwen tout bagay. Kiyès? Si Yanick mete Fabio deyò. Paske l te bezwen yon bagay kote l vle rive pou l rive a. Ou wè ki kote? Gad fèy bèk misye mesye. Poukisa w pa poze m kesyon poukisa l mete l deyò? Poukisa l mete l deyò? E kounya w vle pale? Ann serye. Sou kabann ni, nan chanm ni, Fabio vin avèk yon lòt fanm li vin fuck. Non, se pa fòt Fabio, e fè yo fè l sa. Fè yo fè l sa. Non, Fabio pa fè yon bagay konsa. Genlè w nan mistik wi. Sa e fè yo fè Fabio sa wi. M konn Fabio byen wi. Oh non. Yo, bagay sa tèlman pote m ale menn. Men m dòmi m pa dòmi. Alò gen sa pote w ale a. M pa t ale, m pa t pote w ale nan chanm nan aprè. Hein? Kote Fabio t ale avèk ti fanm nan, pa t mennen w ale la tou? Pa t pote w ale? Ou kontan la? Wi menn, yon fanm tankou Yanick. Se yon fanm menn, chak gason nan mond lan ta sipoze ap goumen pou genyen. Yo, ou wè la, m annik rive lakay mwen, m la konte vès sou mwen la epi m prete. Paske ou konnen yon bòs an. Pa fè anyen san w pa rele m non, m ap jere tout bagay. Non, m ap jere tout bagay, frè, m ap jere tout bagay. Alèz la. N ap pale kolonn mwen. Anfòm bro. Epi, Fabio pa konn enpòtans fanm sa a non. Bon, w wè enpòtans li. Pito w pa di se yon fanm tou. Èske w pa wè enpòtans li? Pito w pa di Yanick se yon fanm tou chak gason ta dwe vini pou yon ti kal ladan. Kèt! Yo. Pase mwen, e sa w ap fè tanzantan jiskaske w ap fin avè l. Lè w pa pran l nan mi, ou pran l sou kabann. Lè w pa pran l sou kabann, ou pran l nan estidyo. Tout kote. Ou pran l nan mi, ou menm pran l a rad fi sou ou. Ah, e panse w ap panse. M p ap okipe w. Sèlman m konnen le jou Yanick gen yon nèg ki renmen l, nèg sa ap renmen l avèk kè men. Nèg la ap renmen l. Nèg la ap fè l santi l byen, l ap fè l santi l fanm menm. Sa k pou di. Ou toujou la pou vin bay blag, pran pòz e gwo blag yo ye. Blagè m bay? Blagè m ap fè? Ban m ba w ti bato, avan ti bato te ti bato, ou pa konn konbyen doum li te manje? Han! W ap vin pran, depi y ap pale bagay serye avè w, ou toujou bezwen vin fè blag. Replikan men bagay la byen. Tout moun konnen w tripotay dènye. Tout moun konnen lang ou long. Mwen menm mwen konnen e ou menm k ap flanbe Yanick. Lòt moun pa konnen. Ale non. Wi m konnen replikan k ap flanbe Yanick. Ale non. Yo, ou wè baz. Ou wè si se pou nou gate zanmi, n ap gate zanmi. Bon bon. Paske, non, m pa ka sitire nèg nan baz mwen, lang ou long konsa. Bagay ou sot di m sa la, fò m al lakay mwen, m al memorize l, pou m al kouche reflechi, bwè dlo dèyè l pou l byen antre. Pase deyò Yanick mete Fabio a, ou ka konplis wi. M ap fè yon ale, m al memorize kèk bagay pou mwen. Yo, e, ban m di w, poukisa w toujou vle mete m nan menm sitiyasyon sa? Depi Fabio ap afwonte yon bagay, ou toujou vle mete m ladan l. Depi Yanick nan yon bagay, ou toujou vle enkli m ladan l. Pou ki rezon menm? Paske ou toujou ap chache tout kote Yanick pile pou w ap pile. Tout kote ou vle flanbe l, ou flanbe l. E mwen m toujou wè m pa pale. M di w, ou di m yon pawòl la, pa vre? Ou pa gen yon videyo? Ou pa gen yon foto? Ou vle m vin gen videyo pi devan? Yo, se yon tripotay ki pa apwouve menm. Ou byen kontan la? Non, non, ou pa. Ok. Ok. Ou byen kontan? Ou byen kontan? De jou an jou, m panse misye ta vin bo gason e tripotay li vin pi tripotay menm. Dènye sa son pongongon wi mesye. Pa gon jan m pase non menn. Pa gon jan m pase pou m bon sou misye. Se kòmsi se zonbi grann li ki antre sou li. Depi yon bagay fèt dènye konnen l. Hein? Ki antèn dènye genyen menm? Ou wè kounye a l di m konplis. O lè m pa pran la rad fi. Men l toujou kenbe m vre. Li toujou kenbe m. Men m ap toujou rete dan. M pap janm di l anyen. Paske dènye, dènye moun ki ka vann ou menm. Oh baby, m santi m kòmanse tris franchman paske ou pral ale m pa konn kòman m pral ka viv san ou. M gentan fin abitye ansanm avèk ou, ou gentan fin gate m baby. Cheri, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Ou konnen ak teknoloji a, n ap kominike byen fasil. Wi men kòmsi m p ap vrèman satisfè lè ke w bò kote m nan, kò m ap kole avèk kò w la, avèk lè n ap pale nan telefòn. E de bagay diferan l ap ye. M konprann sa w di a wi cheri. Men, m ap fè tout mwayen posib mwen pou mwen ka rantre pi souvan e pou nou pase plis tan ansanm. M t ap vrèman kontan. Paske, bon, ou vrèman chanje vi m. Ou fè m yon lòt moun. Ban m di w yon bagay cheri. M pa panse menm jan m te konn panse yo ankò. Ou wè mwen menm, ou chanje vi m tou. Paske mwen menm, lè m te vin nan peyi a, se pou krèy mwen te vini. M te vini bagay sa pou m te pran plezi m, m pa t vini kòmsi pou m te gen yon relasyon, bagay sa yo. M pa t vini pou sa. Men, ou chanje sa anpil. Ok. M konprann sa w di a. Men cheri m ap fè w. Bon. M kapab di ke m ap fè meyè de mwen menm pou sa mache antre nou, ok? Èske m ka mande w yon bagay? Kisa cheri? Èske lè m ale, ou pa vin pran yon lòt nèg? Non, m pwomèt ou sa. Bon sa w pa ret sou mwen ankò wi. Paske mwen m pa janm tande w, m pa janm wè w. Sa k pase? Bon e se pa fòt mwen, E m te fè yon vwayaj dafè sanzatann. Men imedyatman m tounen la, m vin la pou m jere bagay yo, mete bagay yo nan plas yo, paske ou konnen m felo e ou rive sou mwen, m vrèman renmen jere. Ou konn sa deja. Ou konn bagay yo. Ou renmen sa w gade a ou renmen? Non, pa fè sa. Pa fè sa. Sa m gade a pa menm, men kalite m ap chache a m sispèk li la. Yeah. Apre sa, kòman aktivite yo? Tout bagay anfòm wi. Ok, men atansyon, èske ou kapab pèmèt mwen bo? Ou serye? Wi! Ou anvi bo m? Wi! Ou serye ankò? Kon sa k manifeste nan mwen menm, fò m ka di w sa. Ou twouve sa mal? S on pwoblèm? Vwayaj dafè w sot fè, on kontra w te sot siyen pou w ka vin bo m la oubyen? Non, li pa konsa Fifou. Pa bliye m di w mwen mou. Pa gen anyen, pa gen anyen. Poko ka gen bo, poko ka gen anyen. Men l pa nòmal. M te di w konsa, mwen vle konnen w anvan. Ok? Konnen, konnen se. Konnen pa tèlman enpòtan pase sa. Deja m vle. Bizou a pa tèlman enpòtan pase sa. Tande chouchou, on sèl bagay m vle, m vle pou fè m konfyans. M fè w konfyans, si m pa t fè w konfyans, ou pa t ap chita sou chèz lakay mwen la. Cool, m pa pale de bagay sa. Ok, n ap mete bo a de kote. Men kisa m bezwen pou nou òganize la, se yon ti sòti a nou de pou n al poze nou. Talè, de ki ti sòti w ap pale avè l la frè? Kiyès sa? Youni kiyès sa? Ey, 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 pa leve vwa w sou mwen. E ou menm malere, kiyès ou ye menm? Avè m an afè, ou pa nan afè misye. Baz kiyès ou ye? Fabio! Ou tande sa m di w la? Si yon nèg lakay madanm mwen m ap mande l kiyès ou w ap mande l Fabio kisa? W ap poze w, w ap chita, epi m ap di w kiyès. Deyò menm. Kisa? M di l deyò l prale w ap kenbe men l. Ou bezwen konn kiyès? E sa m mande w mwen menm kiyès sa? Mwen kal, w ap chita, m pa konn sa w ap fè. Kisa? Kòman chita a? M di yon nèg al lakay l ou di l chita? M ap tande w wi menn. Ou pa gen eksplikasyon pou ban mwen? Ou bezwen eksplikasyon? Wi men. W ap chita pou m ba w eksplikasyon. Gèt mesye. Ou pap di m? Si m pa di w sa w ap fè ak sa? Mwen di w w ap chita epi m ap ba w eksplikasyon an. Tonnè boule m p ap chita toutan w pa di m. Sa w gen la? Pa gen anyen non. An pasan, rezon k fè m rele w lan se paske ou konnen avan yè Stéphanie vin la, li vini jis pou l di m ke l p ap ka ban m marenn maryaj li ankò. Ban m di w, Stéphanie vin la, li vin di w li p ap ka ba w marenn maryaj la ankò, ebyen w nan jwe bòlèt. Kòman sa m nan jwe bòlèt la? Oh. Ou nan jwe bòlèt. E nan bòlèt m konnen gen maryaj. Ki maryaj? M gen maryaj avèk Stéphanie mwen menm. Antouka, m te jis bezwen di sa paske jan l ap pale an, ou ta di l sispèk gen yon bagay antre mwen menm avè w. E m vrèman pè pou Stéphanie pa fè nou yon bagay ki mal. Anfèt, pa fè m yon bagay ki mal. Pa met yon bagay konsa nan tèt ou. Ki bagay ki mal Stéphanie ka fè w? Ki byen Stéphanie ou pran? Ou pa oblije ap met yon dout nan tèt ou. Sa ka rann ke ou menm ou atire mal la sou ou tou wi. Afòs ke w ap panse. E pa sa, men jan Stéphanie parèt nan, epi lè li krite. Baby, ban m di w, ban m di w yon bagay. Retire bagay sa nan lespri w, ok? M vle w pou w konnen ke m se pou ou li ye. Menm si m ta posede yon grenn bagay nan jaden m ki se yon bout kann, se pou ou li ye. Avè w m ap separe. Ou pa gen ap doute de mwen. Sa m santi a fò, li plis pase m. Tande sa m di w, ou pa bezwen doute. Ou bezwen konn sa de mwen? Wi. Mesye o, Fabio monte lè w vin jwenn moun lakay mwen, ou pa konn ki moun moun nan ye w ap fè yon bann teyat. Misye frè m li ye ok. Frè w? Wi frè m. Sa vle di m pa konn ou menm mwen menm. M pa t janm konnen l non. Ou pa t janm konnen l? Mwen m konn tout fanmi w, m pa konn manman w, m pa konn papa w. Sa ka rive ou pa konn frè m non. Men brother, sa k ap fèt? Anfòm, brother. Yo, antouka men sa k pase menm, sa w regle, ki jan aktivite w ye menm? Men ou konnen frè, nou la n ap frape kif kif, pa gen tan menm nèg oblije ap jere ba yo menm. Men sa w konnen menm, m pa tèlman gen tan, e sa k fè kòmsi lè w vin la dèfwa ou ka pa jwenn mwen. Men m kontan wi menm lè w toujou bay madanm mwen ti vizit la, se bagay sa yo enpòtan. Ou konnen m pa ka lage menm. Ou konprann? Ou konnen e frè l ou ye, ou gen lòt frè cheri? Aprè misye. Yon biyografi ou bezwen la? Bon, ann kite sa. Ou konnen dèfwa lè m sòti m kite madanm mwen la menm, m pa gen moun ki pou voye je sou li men m byen kontan lè w pase la menm. Sa fè m plezi menm. M ap toujou mande w pou pase la voye je sou li mwen menm paske se yon fanm mwen renmen anpil. Ya mwen toujou jere bagay ou konn bagay yo. Voye je w sou li mwen patnè m paske menn se yon fanm mwen renmen anpil. Ya menm. Ey, bwat pawòl ou pete la? Kòman sa? Misye gen bagay li pral regle. M sipoze li tande paske chofè m ap pase chèche m. Ban m di w baz mwen. Sa fè lontan m pa rekonèt ou, jodi a m kontan rekonèt ou, fò m fè yon ti pale avè w. Ok, ann pale, sa pale. Baz mwen, e jodi a m rekonèt ou se vre. Yeah. Men fò m di w ki enpak fanm sa fè nan nou. Wè fanm sa baz? Ok. Se yon fanm m kapab di w e pou li m ap viv. Èske w wè sa m ap di w la? Sa vle di wè la, m se yon nèg, e pa kòmsi m pa, ou konnen gason toujou kòmsi gen ti fanm deyò lè yo gen madanm yo nan kay, ou wè sa m di w la? Mwen menm m pa jan de nèg sa yo. A di madanm mwen pran tout mwen menm, tout tan m. M pa nan twonpe li ka di w sa. E se yon fanm baz tou, m p ap ba w manti, m prè pou m sakrifye vi m pou li. Paske se pa yon fanm m ap ka lage nan men nenpòt nèg. Èske w wè sa m ap di w la? Yon fanm m prè a tou pou li baz. Menm vi m m prè pou m bay pou li. Ok. Paske fanm sa se kè m, se vi m pa ka viv san li. Kal ale non. Ou bliye si w gen yon reyinyon. Non, sa w ap di a enpòtan. Cheri, sa k pase m ap pale a frè m ou ap entewonp mwen menm? Zanmi m, ou wè fanm sa e konsa l ye. Li toujou ap entewonp moun pale a zanmi yo. Mwen menm m kapab di w se frè m ou se zanmi m tout bagay. Mwen menm ki te ba w kòm zanmi? Apati de jodi a, frè m se zanmi m. Frè m, antouka m kontan rekonèt ou, m panse yon pwochèn fwa n ap pale menm. Zanmi m, toujou vin la voye je sou madanm nan mwen tande frè m. Toujou vin la wi frè m. N ap toujou pase epi. Mèsi frè m. Antouka men, m swete Bondye akonpanye w nan wout la. Pa gen pwoblèm frè. Wi cheri. Kòman w ye konsa? Cheri, sa k pase konsa la? M pa di w twò maledve. Ou parèt la ou fè teyat, ou pa konn moun nan, ou parèt ou jwenn moun nan ap pale ou foure pye w. Oh oh! Men Youni imajine w, ou nan plas mwen, ou vin lakay mwen, tande, ou vin lakay mwen, ou vin jwenn mwen ak yon fanm ke w pa t janm konnen deja. E m konnen w byen, ou te ka menm rale zam sou mwen. Ou pa gen madanm ou menm? E si se te nèg mwen, ki pwoblèm ou t ap gen nan sa? M gen madanm sèt, men kisa m te di w tou dènyèman? Èske m pa t di w konsa, ban m yon ti tan pou m mete l deyò, pou m vin jwenn ou? Ou raple w sa? Oubyen m t ap pale dans le vide? Bon ou menm ki mande m sa kounye a ou gen kè w repete m sa? M te ba w on semèn. Mwen ba w on lòt semèn. Men kounye a n sou 3 semèn. Nou sou 3 semèn. Ou pa janm di m anyen. Epi tou. Ou konn sa k Depi kilè w vin lakay mwen? Depi kilè m kwaze avè w? Epi tou vin lè w vin fè tapaj lakay mwen. M pa t mande w yon ti tan? Èske m pa t mande w yon ti tan pou m te fè tout sa m ap fè yo? Sa e pa tan l ye, sa e rekreyasyon. Sa di, tèlman ou pa fè m konfyans. Fabio al lakay ou. Sa di, jan w tande, jan w pale a la, pa di m misye pa frè w. Jan m ap di l pou l vin pase la detanzantan pou l vin voye zye sou ou. Pa di m pa frè w li ye. Sa e bagay pa w. Kit ou panse se frè m, se pa frè m, sa e bagay pa w. Ou ka ban m yon prèv. Lesansyèl, mwen di w se frè m. Ou kwè, zafè w. Ou pa kwè, zafè w. Ou ka ban m yon prèv ke li frè w? Li frè m? Ban m yon prèv. Ou ka ban m yon prèv tou ke ou kòmanse travay sou sa m te mande w la pou Yanick kite kay la tou? E sa m vin pwouve w la? Ah, men pwouve m non. M pa konprann ou tak o tak avè m menn, sa k pase? Fabio m pa gen tan m pèdi tèt mwen, m gen manje m pral fè epi tou m pral sòti tou degaje w fè zèl la, fè zèl la. Ban m di w, ou konn sa k fè m pase la? Paske m anpil mwen. M manke w pa vre? Wi, anpil. Ou vle m konble w? Men cheri, kisa ki enpòtan pou mwen ke ou menm? M ap konble w lè w met Yanick deyò nan kay la. Epi, m ap ba w tout sa w gen bezwen. Men bat, Fabio. Pou m pa rive sou ou ankò. E lè m rive sou ou la pwochèn fwa, m ap met san deyò. Sa se si. M pa konn si se ap ou menm, si se ap Yanick. An talè, ou kwè m pa sou vyolans? Ou toujou sou fè djèl menm. M pa ka kalme w menn, m pa ka poze w Youni menn. Ou pa janm pa sou fè bagay. Oubyen w ap kite vakabon? Ou p ap aprann kenbe pawòl ou? Èske m pa chanje pou ou deja? Èske m pa. Fabio! W ap met Yanick deyò. Aprè sa, w ap rive sou mwen, oke? Ou bliye sa n te pale? Ba yo 50 50 yo, oke? Ou bliye sa n te pale? M pa bezwen konn sa n te pale. Sa n te pale avan yè pa enterese m. Se aksyon m bezwen, oke? Cheri, m ap fè tout. Kounye w ka al la. Kòman w ka al lakay mwen? M ka madanm mwen yo di m al lakay mwen. W ap gen madanm. Cheri, m sou fè bagay. E fè bagay m vin fè avè w la ye? M pa sou fè bagay mwen. Sa ke sa? M pa sou fè bagay. Devan m gen kad la. Kounye a al lakay ou. Ou konn kilè l ap deklete? Cheri, ou konn sa m sot pase la? Ou konn kilè l ap deklete? Li bagay la ap boule m wi. Kot Yanick? Li pa la? Ou pa di m pou m fè yon fason pou m pa nan pale a Yanick bebe. Ann ale men. Ah Fabio e m pa nan rans non. Mwen di w konsa. Mwen ap kouche avè w se lè ou met Yanick deyò. M fin pale avè w. E sa cheri? Foure l nan nich foumi. E w ap voye kanmenm. Shit. M ap vin. Men serye. Fabio sa. M manke pran nan cho wi. Men kal sou menm tou mesye. M peze men li gentan konprann wi. Men m santi l li fristre menm. M ap rele bòs la pou m pale avè l. Omwen m di l yon esplikasyon paske l sove m lavi jodi a. Fabio t ap kill mwen. Antouka, glwa a Dye. M sove wi. M cho m frèt. Bebe, poukisa w ap kriye konsa? Pale avè m. Paske m pè pèdi w Replikan. Poukisa w ap kriye an? Bebe ban m di w, ou wè Bondye deja pwoteje koup la. Ou mèt fè m konfyans, fè Bondye konfyans. Ni mwen ni ou pa gen anyen k ap rive nou ki mal. Mwen menm tou m pè pèdi w. M prè pou m mete pye m nan dlo e foure men m nan dife pou ou. Jis fè m konfyans.